Wi. Papa di, nou gen madan pastè Lochareni sou liy nan. Ban m yon minit. Madan pastè, kòman w ye? Bondye beni nou tout, mwen trè byen wi gras a Dye. Bondye beni w sa. Nou trè byen paske menm nan malè nou trè byen avèk Jezi. E madan pastè ou gen anpil moun kap koute w la, tout moun la se sou vant yo ye la, men sa yo konnen yo gen lafwa ke Bondye ap delivre e pastè Wi se Bondye nou genyen, nou fè Bondye konfyans, se Bondye nou genyen, se Bondye ki abitye e mete nou deyò e nou konnen Bondye ap kontinye mete nou deyò, nou fè Bondye konfyans. Amen. Sa se san dout. E Bondye nou genyen se sou li nou apiye. Èske kidnapè yo rele w pa resevwa okenn apèl de yo menm? Wi, yo rele m 2 fwa deja. Dezyèm fwa yo di yo mande 2 milyon dola US. Bon, jan m di w lan, tout afè nou, nou lage nan men Bondye, Bondye konn sa l ap fè, Bondye konn kòman l ap mete sèvitè l deyò. Ok. Amen. Madan pastè, èske kounye a se sou desizyon nou menm etanke kòlèg, atis, epi zanmi Pastè Lechat, ke w konnen Pastè Lechat gen anpil moun ki renmen l, kounye a se sou desizyon nou pral konnen èske gen yon rasanbleman ou ta vle nou menm nan Etazini fè pou nou voye ba ou, èske y ap desann 2 milyon an oubyen yo rive nan yon tarif oubyen yo rete nan 2 milyon? Bon, yo te di y ap rele ankò, yo poko rele. Yo te di y ap rele yon twazyèm fwa, yo poko rele. E jiska mentnan, jan m di w lan, se Bondye nou fè konfyans, se li menm nou genyen, se Bondye nou genyen, se li n ap rele, se li menm nou konnen ki ap mete sèvitè l deyò, paske nou konnen nan lye li ye a, l pa pou kont li, le Pè la, le Fis la, le Sentespri prezan. Ou konprann? Se Bondye ki konnen sa l ap fè. Nou menm nou poko konnen sa, nou poko konn sa pou n fè, paske kote nou pral gen, kote nou genyen 2 milyon dola ameriken, kote nou genyen 2 milyon dola ameriken pou n ta rasanble pou n pot bay moun. Ou konprann? Donk, se sa k fè m di w, Bondye nou fè konfyans. Wi, wi, brother Cyril. Etan done devan w yo kidnape mari w, èske w ka di kòman sèn nan te ye, kòman sèn nan te ye, èske te gen anpil. Bon, kòman sèn nan te ye, kòman sèn nan te ye, nou pa t gentan rive sou lari, nou t ap sòti nan enpas, alò, wi, nou nan koulwa kote pou nou sòti, ki pou ban nou sou lari, ok? Donk, avan ke nou menm rive sou lari an, kounye a gon machin, nou wè ki te kanpe vit, voup, li derape, epi l ap vini tou dwat sou nou, epi kòmsi l ap vini pou l frape avèk nou, kounye a pastè fè yon kout volan adwat pou evite l, li fè yon kout volan tou, li kwaze nou pi rèd, kounye a pastè panse se kèk moun ki pa konn ki ap kondwi mal, kounye a pastè di o sa moun sa gen la, epi le moman ke l fin di sa, epi nou wè 2 pòt dèyè yo ouvri, epi nou wè menm 4 nèg desann avèk zam nan men. Epi sèlman m ap gade, epi m di, Jezi pwoteje nou. Jezi pwoteje nou. Epi pandan m di sa, epi yo gentan rive bò pòt lan, epi yo sèlman ouvri, rale pòt la, yo ouvri l, epi yo rale pastè mete l atè, epi yo pouse do li, epi yo fè l monte yon lòt machin, epi antretan, gen youn ki panche anndan machin nan, mwen menm m panse se tire l ap tire m. Oubyen se rale l ap rale m tou met atè, epi m fè yon lòt refleksyon tou, m di genlè se mete l ap mete, m di genlè se monte l ap monte. Pou li ale avèk mwen nan dezyèm machin, nan machin mwen ye an. Kounye a, epi lè m gade m wè se machin nan li etenn, li etenn machin nan paske m pa konnen petèt li genlè panse m pa konn kondwi. Li etenn machin nan, epi li fèmen pòt machin nan, li kite m chita, epi li vire l ale avèk pastè sèl. Trè byen. Lè yo pran pastè Locha, lè yo pran pastè Locharely, kòman w santi moral pastè a? Kòman w santi l? Ki dènyè pawòl pastè a di w? Lè yo met lè yo pran l. Non, pa gentan gen dènye pawòl, pa gentan gen dènye pawòl, si gon dènye pawòl se mwen ki te di l paske se pou m di w lè m wè moun yo ap vin sou nou m di Jezi pwoteje nou, Jezi pwoteje nou, se mwen ki di sa men pa yo m chita trankil, ou konprann, epi moun yo annik vini, epi yo rale l yo sèlman pouse do l yo foure l nan lòt machin nan, donk m pa gentan ni wè l ni wè kòman moral li ye ni anyen, m pa gentan sa. Madan Pastè Locha, nou genyen frè Sony sou liy lan, nou gen frè Wilson, nou gen frè Labadi, nou gen frè Benedict. M kwè tout moun sa yo la, nou pral fè yon priyè espesyal pou tout jou ki rete pou Bondye fè operasyon l li menm. Men, pandan sa n ap priye a tou, fò n fè aksyon. So, nenpòt sa w ta tande yo di, fè nou konnen nou menm, kòm mwen deja konnen se frè Sony k ap an chaj. Nou menm n ap fè anons, frè Sony ap an chaj pou resevwa whatever sa isi ta bay pou yo voye paske ke w vle l ke w pa vle l nou deja konn nan ki peyi n ap viv, nou pa ka di nou p ap bay kòb, nou p ap dis, n ap rete dan lapriyè, n ap lapriyè, men n ap fè aksyon tou. Ok? So, si ta gen yon mouvman, fè nou konnen si mesye yo ta desann pri, fè nou konnen epi nou menm pou nou konn kòman pou nou ede w. Bon, jan ke mwen di w lan, pas, yo te, aprè yo fin di sa y ap di an, yo te di ke y ap rele ankò, paske yo di, lè yo fin di 2 milyon dola a, m di, oh, m di, bon, ki kote nou kapab jwenn 2 milyon dola pou nou ta ba nou? E sa yo di, bon, yo pa konn sa m ap pale a, yo di, y a rele ankò, epi yo fèmen telefòn nan. Ou konprann? Donk, apre sa, yo poko rele ankò. Madan pastè, gwoup la pa idantifye? Alo, wi. Ki gwoup? Èske se 400 Mawozo? Èske se... Bon, lè yo rele a, mwen te mande yo, mwen te mande yo avèk kiyès ke nou annafè, m te mande yo sa. Yo di ke se moun ki ap pale an, di mesye m pa konn nan men kiyès pastè ye la. M di non, m pa konnen non. Èske ou kapab di m nan men kiyès silvouplè? Li di m ke se nan men Bawo Plenn nan. Se sa l di m. Bawo Plenn nan? E sa, se konsa l te e se konsa li te idantifye li, mwen m pa konnen. Bawo Plenn nan 400 Mawozo, 400 Mawozo. Ok, frè Benedict, ou pa gen anyen pou di avèk madan pastè? Ban m yon segond, brother Cyril, ban m yon segond. Cyril, ban m yon segond. Frè Benedict, ou pa gen anyen w ap di a madan pastè? Ki sou liy lan? Frè Benedict, ou la? Wilson? Wi, m ta renmen. Wi, mwen, Rosiny, mwen la. Yeah, m t ap di si w pa gen anyen pou di a madan pastè Locha ki sou liy lan. Wi, bon, m ap salye pastè madan Locha, se frè Benedict Lamartine. E mwen gen sè m ki manm legliz lan, ki se Magalie Lamartine. E mwen di w, sè m, kenbe la pa lafwa. E ou mèt konte sou nou, n ap lapriyè pou ou, e nou kwè ke Locha Remy p ap gen anyen, l ap tounen san e sof. M kwè nan sa. Non, nou rete kwè sa tou. Nou rete kwè Bondye ap mete sèvitè l la deyò. Ok, nou rete kwè l tou, paske nou menm se Bondye nou genyen. Ou konprann? Si gen yon moun ki konte sou yon lòt bagay, nou menm se Bondye nou genyen, se sou Bondye nou konte. Sa vle di, se Bondye nou genyen, se Bondye ki abitye mete nou deyò. Paske se pa premyè fwa, se pa premyè fwa, paske yo tire nan zòrèy pastè deja menm. Bondye pa t livre l. Yo tire menm plizyè fwa nan zòrèy li, Bondye pa t livre l. Ou konprann? Sa vle di menm Bondye te mete l deyò a, nou, si Bondye kite sa fèt, nou rete kwè Bondye gon rezon pou sa. E Bondye nan tan, nan moman opòten, Bondye ap mete sèvitè l la deyò. Paske nou menm nou rete kwè ke e travay nou nan Bondye pa anven. Ou konprann? Donk, nou kwè nan Bondye, nou konn Bondye ap fè sa pou l fè nan moman pou l fè l. Ou konprann? Se sa nou kwè nou menm. E bò kote pa nou, depi aswè a la, n ap pral rele moun pou nou kòmanse lapriyè, paske nou pa gen lòt moun ankò, sèvitè a, se travay Bondye l konn fè, li pa ka al nan bal, li pa konn anyen, se Bondye l konn bay, e misyon an poko fini, e fòk misyon an kòmanse. Amen. Labadi. Alò, Rosiny, m ta renmen poze madan pastè yon kesyon. Jis, lè yo apwoche a, ou di yo rele w plizyè fwa, yo di w pa konn sa w ap pale a lè yo mande w 2 milyon de dola pou yo lage sèvitè la.